lakontantman Blondedy Ferdinand kote Rutshelle Guillaume t ap chante yon happy birthday pou li, se a felisite. Nou konnen moun sa yo te gen yon mezantant ki te rive trè lwen e anpil fanatik te konn joure Blondedy Ferdinand pou Rutshelle. Ebyen jodi a la ki gen anpil lanmou e vibe lan kòmanse trè cho. M pa konn kòman fanatik yo pral wè sa nan moman e moun yo kòmanse parèt tèt yo nòmalman. Nou genyen Queen nan la ki te vrèman kontan kòman Ruth t ap chante pou li e sa te fè l plezi, l ap di sa nan videyo a. Nou konnen malgre tout mezantant ki te gen antre moun sa yo, Blondedy Ferdinand se youn nan moun ki te toujou ap di li renmen Rutshelle Guillaume anpil. E ta sanble se Rutshelle Guillaume k ap marenn pitit Blondedy a. Ann swiv pou nou wè kòman sa ap ye. Ebyen, nan videyo sa nou pral wè kote atis lan t ap chante e n ap wè kote Blondedy Ferdinand te nan entèvyou, li debake e l ap pale de Rutshelle Guillaume e l ap pale de nouvo gwosès li an. M ap di bonswa, bonswa a tous. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou sipòte m. Pa bliye ban m yon like, pataje l, abòne, mande yon zanmi w, yon fanmi w pou l abòne si w renmen travay m ap fè a. Se konsa m ap pote plis bèl videyo pou ou. Ban m kite nou pou nou swiv videyo a e gade videyo a jiska lafen, nou p ap regrèt. Bisous à tous! Rutshelle, I love you! Oh my fucking God! Oh my God! Don't cry. I don't wanna mess up my makeup. Oh my God. Happy birthday to you. Oh, Rutshelle, I love you. Oh, I really, really love you. Oh my God, I love you. Thank you, chérie. Thank you. I love you too. Oh, Happy birthday. Oh my God, that was Rutshelle singing for me. Oh, Ruth, I love you. Happy birthday, chérie. I love Oh my God. Enjoy. Thank you so. Oh, that is the best gift ever. Oh my God, thank you so much. You're welcome, Oh my God, she's so sweet. Oh. Thank you, my love. I love you. I appreciate you. I love you too, chérie. Thank you, babe. Thank you. Oh. Oh so cute. Oh! Woo! That's the best fucking gift ever! Are you still recording me now? Oh my God. Ah! Ah! I don't have water. Let me have some juice. That's cute. That was so cute. I was singing. You messing up your makeup. I don't care about the makeup at this point. I'm just so. You love Rutshelle that much? I love Rutshelle. You know I love her. I know, but that much? Yes. Da, I did my makeup in 5 minutes. Oh my God. That was the best gift ever. Nobody cares for your makeup. Rutshelle was singing. Okay, girl. Pa t ap wè tout emosyon sa yo nan ou menm. Si m te mete w okouran. Gade m. Premyè kesyon. E wi, men m ap gade m. E wi, n ap gade m tankou moun ki pèdi espwa. Ok, premyè kesyon, premyè kesyon. Èske sa nou wè a se sa? Kisa w wè, Wewe? Nou wè aparamman ou en pleine ceinture. Aparamman. J'ai bien dit. Apparemment ou en pleine ceinture. Ou panse manje m manje twòp ki fè vant mwen gwosè? M pa panse. M poze w kesyon an, ou la avè m. Bien sûr, se sa. E nòmalman nou ap kache l lontan, nou rive nan moman nou pa ka kache l ankò. Se te le choix, se te cancel entèvyou sa oubyen jis revele sekrè a. So, nou chwazi revele l. Wow! Paske tout sa nou eseye, li pa gen youn ki arive kouvri l. So. Bagay non. Oh, wow, mesye. Erwin, sa w ap di de bagay sa, Erwin, sa w ap di? Bon m di w. Erwin, sa w ap di de bagay sa, sa w ap di, sa w ap di, sa w ap di? Kounye a m vin konprann Lè m al lakay yo, yo voye lòt moun vin ouvè pòt. Yo malad, yo pa ka desann anba. E lè m devan pòt la, m frape, m fè 10 minit anvan yo vin ouvè. Paske y ap kouri, y ap kouri, y ap kouri. Kounye a m konprann tout bagay. Paske lè m konn al lakay yo, m annik parèt nan gate la, m fè yo di yo bagay, yo rele yo. But sa, e talè anba m konn sa. Li gen kèk jou l ap kache pou mwen. E m lakay li, wi. Ki dènye fwa m wè Blondedy? Ou wè m nan dènye fwa ou wè m te nan festival la. Indianapolis. Indiana. E pa t Indiana. Indiana, wi. Indiana, yeah. E la ou te wè. Se sa k ou pa t vin nan festival Osfòm nan? Yeah. Se sa k ou pa t vini? Yeah. M pa ka konprann pou Frantz. Se sa k fè m pa jwe nan ankenn kote. Sumfest, tout kote nèt. Ou te sipoze nan Sumfest tou? Yeah. Non, se sa k fè m pa wè, m di kòman Frantz, manager Blondedy ap fè yon festival, advertising fèt epi Blondedy pa vini. Nou pa t ka la. Nou pa, m pa pran gig kèk mwa. Epi tout gig nou te genyen tou, nou pa vrèman onore yo paske nou pa t vle pran risk. Nou pa t vle pran okenn risk. So. Sitiyasyon sa a, ou konfime ke w an plèn senti depi yon bon ti tan, w ap kache sa. E tout moun konnen depi yon bon tan ou avèk D-Perfect. E gen anpil moun ki t ap poze kesyon, piske w gen 2 gran timoun deja. E s on bagay nou te vle, nou chita, nou planifye l, nou fè l. Epi, m pa konnen, m pa vle poze kesyon pou ensilte relasyon an oubyen ensilte lòt moun. Non, ou ka poze nenpòt kesyon, ou pa ap ensilte nou. M pa vle sa paske sa ka, gen de moun ki an koup, se de planifikasyon, gen de moun ki an koup tou, se de bagay ki rive, yo asime l. M ta renmen konnen, èske s on bagay nou asime paske l rive oubyen s on bagay nou planifye ki rive? Jan n te swete l. Premye fwa m te, kote n te pèdi timoun nan, se te an 2020? Non, 2021. 3 oktòb 2021. Aprè grand ouverture studio, lè yo te voye gaz la, m pa konn si w sonje bagay sa, yeah. 2020. M te ansent. M te ansent, sa pa t planifye, m te jis ansent. Lè sa mwen a di nou te fèk ansanm tou. Epi aprè, sezisman, m fè live la, lè m fin fè live la, m sot tonbe tou, m pa t menm ka mache menm, so m te pèdi timoun nan. Epi, sa pa t planifye, but sa nou gen la kounye an, yeah, nou ap travay sou li depi prèske 2 zan, n ap try, m pa t janm ka ansent. N ap try, try, try. So, doktè a te voye m al fè diet, voye mwen nan spò, voye m manje mye, paske nou te menm rive nan yon nivo kote ke m t ap konsidere IVF, paske m gen yon sèl tib. Ou te pale de sa nan entèvyou, ke li te difisil pou w ansent. Yeah, pou m ansent, yeah. Paske m gen yon sèl tib, m te pèdi yon tib, paske m te pèdi yon timoun avan. So, li te vrèman difisil pou mwen. So, avan nou te konsidere IVF, doktè a te voye nou pran de medikaman epi chanje diet mwen. M te pran nitrisyonis, egzèsis. Se sa k fè w wè m te pral nan gym anpil, m t ap fè yon seri de bagay, chanje jan ke m manje. Fòk mwen te pèdi pwa, fòk m te fè yon pakèt bagay, epi nou fè yo, epi Bondye fè mirak li. Bondye fè mirak li, gen anpil moun ki tou, ki te panse ke lè yon moun tankou w fè de chiriji nan kò yo, ba, se pa bagay yo enterese ankò a fè pitit, paske youn nan bagay ki chanje kò fi, se timoun, lè yo fè timoun, lè yo anfante. Yeah. Donk, m panse ke fè timoun pou mwen se yon bèl, fè timoun pou nenpòt fi ki fè, pou nenpòt manman, alò moun ki manman ki responsab. Se yon bèl bagay li ye, m pa kwè gen anyen ki vo plis ke sa. Like, ou te fè kò w, ou pa panse a bagay sa yo. Like, m al ka doktè dènyèman la, m te ka doktè, m ap pran shot pou m pèdi pwa, m ap pran masaj, epi m still ap fè dezòd pou m ansent. So, se, lè w bezwen yon bagay, se pa sa ki enpòtan, paske m avèk yon moun ke m renmen anpil, m avèk yon moun ki enpòtan pou mwen, e moun sa pa gen pitit, e moun sa prè pou l viv avè m san ke l pa fè, san ke l pa gen pitit, men sa pa enpòtan pou mwen. Mwen menm, rèv mwen se pou nou gon timoun, pou nou beni fwi fwaye ke nou gen n ap bati ansanm nan. Ou konprann? So. Jeneralman, lè sa rive nan koup, yo di moun yo felisitasyon. Mwen m pa janm di sa depi talè a tèlman m sezi. Yo di tèlman m sezi. Non, felisitasyon. Erwin, felisitasyon. Vrèman, je m'attendais pas du tout, du tout, du tout, du tout à ça. Pa gen pèsonn ki konnen. M panse se pou la dezyèm fwa m sipri konsa nan vi m. Paran nou pa konnen, fanmi nou pa konnen, zanmi nou pa konnen. Sa vle di, papa w, manman w se la l ap gade la? Yes. Paske pwoblèm, sa k vin pase Guy Wewe, j'ai 40 ans. Nòmalman, lè m rive ka doktè, lè doktè a vin wè ke m ansent, premye bagay ke yo di m se stress free pou m ye. Pou m pote timoun sa, fò m stress free. Paske back home lakay nou, yon moun gen dwa gen 50 an, 48 an, l ap fè timoun, fanm saj vin lakay li, fè l pouse pitit. Isit, yo mete w nan yon risk. So, fò w wè de spesyalis, fò w fè sesi. Se prèske chak mwa, fò w ap wè yon spesyalis, paske a 40 an, yo twouve ke ou pase laj pou w ta. La, gen moun Ayiti la k ap fè timoun a 48 an, 50 an, 50 konbyen tan? Yo pa gen pwoblèm, yo pa menm al ka doktè menm. Kou lè a rive 9 mwa, yo rele yon fanm saj vini, blip, pitit tonbe, pitit pa gen pwoblèm. Isit li menm, fò yo pran san, fò yo pran seri de bagay pou y al fè tès sou timoun nan pandan l anndan vant ou pou kwomozom ni, pou sesi, paske yo twouve ke ou nan high risk. So, premye bagay ke doktè a te mande nou, se stress free, fòk nou, sa fè m cancel tout pwogram, cancel tout bagay. M te ka gen 2 mwa, 3 mwa, m still sou stage, but m pa t vle stress lan, m pa t vle ap monte desann nan. Sa fè ke nou cancel tout bagay nèt. E fanmi nou ta pral pote anpil stress pou nou. Manman m ta pral pote anpil stress pou mwen. E m konnen sa, e m pa vle sa, ou konprann? So, m vle fè sa an kè kontan, poze avèk kalm mwen. Franchman, m pa gen, mwen. Franchman, m pa. Bon, mwen menm, mwen m pa gen. Mwen menm, tankou, Blondie pratikman fè tout gwo sòti yo avèk mwen. Shop, live, e retou aprè silans malad, e tout, mwen m toujou di, e ou pran m nan Tony Mix lan. Yeah. Ou te pran m nan Tony Mix lan. La ankò ou pran m, mwen menm m di bon, la vre pa gen anyen ankò la, la pa ka bon. Bon, nou pa fè anyen non, nou jis. Non, men sou ke, wow. Nou jis kenbe afè nou pou nou, nou pa oblije pataje l avèk le moun. E totalman le contraire. Rezon ki fè ke nou pataje news sa, se paske m tèlman gen biznis ki an kou e m pa ka pa prezan. So, se sa k fè ke nou pataje news la, men si m te yon moun ki te nòmal, ki te regular, ki pa t gen tout aktivite sa yo, tout bagay sa yo, moun pa t ap janm konnen. E lè m t ap parèt a pitit la, yo t ap di kounye a, yo ta pral di pa pitit mwen li ye, paske m t ap jis parèt avèk yon bebe. D Perfect. Pale avè m. M konnen ou jèn e ou, m pa konnen w ap viv yon relasyon, tout moun wè l, ou epanouyi ladan li, nou tou lè de. By the way, e sa se youn nan bagay ki ka rann ou pi fyè e pi kontan, e anpil moun pa t wè ke avèk Blondedy Ferdinand, pral gon timoun ansanm. Nan dènyè entèvyou nou te fè, nou te menm poze kesyon sa, ou sonje? Yes. Se te yon trè bèl entèvyou ankò. Yes. E jiska prezan, m panse m pral jwenn ekstrè pou m retounen sou sa. Yeah. Ou te di m ke nan entèvyou sa a, ou pa mal si Blondie pa fè pitit pou ou. Exactement. E jodi a? Bon, e m panse ke menm jan m te di w lan, m te di l avèk yon asirans. E m te kwè nan sa m te di an. But m te konnen tou ke tout sa Bondye vle, li fè l nan lè li vle an. I mean, tout sa Bondye genyen pou ou, w ap resevwa l kanmenm. M pa konnen kisa Bondye te genyen. Si se te pou m te genyen yon timoun oubyen si se pou m pa t genyen timoun, se sa k fè m te toujou konn reponn konsa. But, se pa ke m pa t ap eseye. Ou konprann? Nou te eseye, ou konprann? Nan sans mwen di w eseye, tankou. Non, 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 tande, tande. Nan sans eseye. Ou gentan fin di a bon. Tankou nan sans eseye ansanm avèk madan marye, paske jan l di w la nou eseye anpil. But sa pa t ap deranje m, sa pa t ap deranje m si sa pa t rive fèt, ou konprann? Paske m kwè ke tout bagay fèt nan tan l sipoze fèt la, ou konprann? So, jodi a se tan pou ti bebe vini, so ti bebe pral vini. Kòman w t anonse D-Perfect nouvèl sa, Blondedy? Nou tèlman sere kole, ou pa t ka gen sekrè la paske. Non, but m toujou gon bwat pregnancy test because n ap try, nou try chak jou, n ap try. So chak mwa m toujou fè on tès. Chak mwa. Pou 2 dènye ane yo, chak mwa m fè on tès. Bò tèt, depi m soti m al fè market, menm jan tès gwosès se menm jan market li ye pou mwen. M soti, m achte manje, m achte on tès gwosès. So m achte on bwat ki gen 2 oubyen on bwat ki gen 3. So l ap fè m 2 mwa oubyen 3 mwa. So m te gen tès la, epi mwa pral fini, epi m pa wè règ mwen, m fè oh, règ mwen genlè vini ta mwa sa. Epi m ale m pran tès la, nou t ap gade yon fim aktyèlman. Di te nan twalèt lan, mwen menm, nou t ap gade yon fim, Di leve l al nan twalèt la, mwen menm mwen leve, non, Veronica antre nan chanm nan, ti fi m nan. Epi m t ap manje yon bagay, li di m, oh my God, w ap manje tankou yon moun k ansent. Ou sonje, babe? Pitit fi w la ki di w sa? Li di m, ou sanble yon moun k ansent, manmi, pou jan w ap manje bagay la. M fè, oh, why ou se di sa? Li di, ou sanble sa vrèman. L ale. E m t ap gade fim nan, Di te nan twalèt la, m tou leve, m pran tès gwosès mwen, m antre nan twalèt la. M fin fè tès gwosès la, m kenbe l nan men m konsa, show a m ap gade a tèlman enteresan, m distrè nan show a, m ap gade. Epi pandan m ap gade show a konsa. Se yon bagay enkwayab men vrè. Wi. Ou panse se yon erè tès la ye? Oh, m pral ba w Guy Wewe. M ap gade show a, paske se yon nouvo epizòd ki fèk sòti. Epi tès la kenbe nan men m konsa. Bagay ki pa janm fèt, paske lè m fè tès yo, m tou chita sou twalèt la pou m tann rezilta m. Men piske m t ap gade show a, m pipi ladan l, m sòti avè l paske m pa vle pèdi epizòd la. Epi m kenbe l nan men m konsa. Epi kounye a pandan m ap gade, epi m fè konsa. M tounen back sou li, I'm like, Babe! Babe! Li te nan twalèt la, Di leve, kouri leve nan twalèt la, a tout pantalon l pa sou li. Li di, sa k gen, sa k gen, ou oke? Di, baby, li sa, li sa. E gare sa menm ki pa konnen, lè m ba li, li di, oke, sa de ba a vle di menm? Li di, Ou rele menm jan moun ki jwenn email Biden wi. Wi. Bro, lè l di, lè l fè bri an, men mwen panse se yon pwoblèm li genyen, paske pou m ba w laverite, m pa t wè lè l te pran tès lan. Ou konprann, li just annik fè l. M pa wè lè l pran nan. Oh, kounye a la, lè l montre m bagay lan, mwen m poko konprann. Epi m di, lè l gen de ba, sa k pase? Cheri, lè l gen de ba, sa l vle di? Pantalon l still nan pye l, wi. M di, sa vle, li vle di w ansent. Li di, wait, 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 kòman l vle di w ansent lan? Non, li genlè pa bon. M ap vini. Li di, pa gen lòt tès ankò non. Li di, ebyen, ok, ban m al lòt, ban m al achte lòt tès. M di, cheri, pran tout tès ou gen, ou jwenn, pran youn nan chak. Lè sa a, m achte prèske 30 tès. 30? Yes. L al nan Walgreens lan, l wè l ap tounen ak de sachè. M di, oh, babe, ou pa t bezwen pran tout sa. Li di, ou di m pran youn nan chak, m pran youn nan chak. Ou eseye tout? We did all of them. Tout bon? Nou fè tout, m pran kòp mwen pipi. Nou fè tout. M pran Tout bon di, Pepe. Jiska prezan nou gen yo lakay la. M te sipoze vin avèk youn, sa ki make pregnant ladann nan. Yeah. Nou fè tout. Nou fè youn nan chak. E gade mwen si m pa gen yon videyo la. Nou fè youn nan chak. M sonje m te fè yon videyo de sa. It was. Epi nou di ok, nou pregnant. Se te yon bon nouvèl. Kòman kiyès? Ok. Epi nou di yes, nou pregnant. Wow, wow, wow. So kounye a la, men nou te gen pou n ale, pou n ale. Ki kote nou te gen pou n ale? Nou te gen pou n ale yon kote, wi. Swa Santo Domingo, m kwè. E pa nan bay Okap la nou te gen pou n t ale? Nou te gen pou n ale Okap. Nan.